Siliof. Ah non, ah non. Jan m wè bagay sa la, fò w ban m de ke. Sa w t ap fè la, Siliof? Gad yon zi mesye, ou wè? Jan m di w lan, fò w ban m de ke paske jan m wè bagay sa ye la, ou ka pi bon ke pitit ou a vre. Kòman, ah Siliof, w ap fè dezòd tande, w ap fè dezòd tande. Ah, pale pou m ba w de ke. W ap fè dezòd tande, Siliof. Siro. Ah. Wi, fò w ban m de ke. Ah, Siliof. Sa w gen la? Men non, fò w di m sa w ap ban mwen. Ou bezwen de ke? Wi. De nen oubyen de ke? Sa w bezwen menm? Eh? M bezwen, bon, m pa konnen. M bezwen pou satisfè m paske pitit ou a pa ka satisfè mwen menm. Ou mete m nan, depi m nan sèl soulye la. Non men w ap degaje w, w ap fè sa wi. Non, non, n ap pale sou sa, n ap pale sou sa, tande. Ban m fin souke bagay mwen, m gon ti rezèv pipi a, Siliof, a, mesye kò. Anben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Ah, bro, si m la a madanm mwen la, n ap fè yon ti pale. Mwen nèg k ap tankou ti milyonè, men. Konnen toujou konsa ye. Yo, m te jere bagay yo wi, men. Bagay kòb yo, men, kòb la. M te jere tout bagay, men. Woy, kot nèg la m pral la? Non, bagay sa, nou ta sipoze chita pale wi. Nòmalman, men. M la ti mo a madanm mwen. Non, ou ka pale tout sa w vle devan madanm nan. Nou ka kanpe la, nou leve pou yo aranje bagay yo. N ap tou chita anlè a menm. Dakò. Bon, m ale tou cheri. Nan. Ou devan papa. Sa k pase la bèl? Pa gen anyen. Mwen bay zanmi m nan ti min ba wa. Men non, ou pa konnen konsa m ye. Sa w ye? E byè m ap bwè. M kwè nan jwè m. Ou toujou sou men w menm. M kwè nan jwè m nan. M kwè nan ti kòk mwen an. Ou konnen. Sa k pase? Sa w gentan imajine nan ou menm? Ok. Sa k pase? Ou pa la manmi? Wi, m pa la manmi. Sa w fè kite m manmi? Bannann vyann. Bannann vyann? Ou pral manje avè m maestro? Wi. Poukisa w pa envite m tou? Oh, se la w ap la aja. Bon, n te ansanm, men. Non, ou wè nou kat la chita la, ou ka toujou di konsa nou kat la pral dine. Men, ou pa t konnen m t ap vini a Samuel? Non, non, m pa t konnen, men nou, tande byen cheri, m di w nou kat la chita la, ou ka di nou kat la pral dine, m pa t konnen. Men li pa yon pwoblèm, men ou te la ansanm avè l, sa vle di ou kite ti fi la ap soufri, men. Men ou wè l pou manje deja? M pral ansanm avè l. Pa pwoblèm la. Wi, pa gen pwoblèm non. Yon kesyon m anvi poze w. Ki kesyon? Jan w fè konn Dyèl? Ou pa wè kòman m fè konnen l? Madanm li se zanmi m. Zanmi w? Ben wi. Bon, pandan m te chita, m t ap swiv ou, m wè gen yon bagay w t ap fè, m pa ka fin konprann. Èske m sonje w te pale? Wi, se demwazèl la. Demwazèl la? Se de li m t ap pale w la. Vle di, madanm patnè m, ou renmen l? Se yon peche? M pa gen dwa sa? Wa, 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 Chak moun fè ta li babecue. Wa wè la m kòmanse flou. Sa parèt biza. Flou poukisa? Non, sa m p ap ka tolere. Ou wè la m te di w se yon sekrè m p ap ka tolere l pou ou. Zanmi m, zantray mwen, frè m. Non. Sa w vle di pa la, ou pral di JM ke m renmen madanm li? Evidaman. Li senp, ban m di w. Ba l. Non, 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 sa pa mache sou mwen. Non, pa jere sa yon lòt fason. Non, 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 non. Ou oblije al di JM sa k pase a? Non, non, non. Ban m di w. M pale w. Non. Lage, lage. Pa fè sa. Sa vle di, ou pa ta renmen. Ou wè la? Fonksyone avèk yon moun tankou m? Sa pa enterese m. Kòman l pa enterese w? Li pa enterese m. Ou wè sa ki esansyèl pou mwen? Se DJM sa. Bliye sa. Zanmi m li ye. Sa pral di JM nan? Tout sa k ap bon, ou wè tout sa k ap bon pou li nan avantaj mwen. Pa bliye ou te di m wi, w ap kenbe sa antre mwen menm ansanm. La, fwa sa m p ap ka kenbe. Vin pa love. Non, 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 non. Non, m pa mache. Poukisa w fè tout bagay sa yo? Paske m pa nan klima m pou jan de bagay sa yo. Konn valè nèg ki ta renmen touche fò sa? Sa se yo menm. Fò ti manyen. Non, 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 non. M pa kwè nan. Non, m ale. Serye? M ale, non. M pale w. Non. Kèt, gad yon erè m fè. Fò m pale sa a Chichi wi. Kòman m pral fè jere sa la? Antouka, m ap di l sa pou l eseye gade kòman l ka ede m. Si l pa kapab, m gen yon plan. M panse plan sa bon. Afè pa la. Kite televizyon ouvri. Antouka, m fè ti gade. Mezanmi, gad yon granmoun. M ap kouri pou ti jèn ki pa ka ban m anyen. Men kounye a la menm pran granmoun ki twòp pou mwen. Mezanmi, granmoun sa ap tiye m. Antouka, m pa wè l, m vin la m pa wè l. Mwen kite televizyon an pou m al fè yon pou li. Oh, sa sa ye la? Sa sa ye la? M gade non. M pa pran, m pa pran sant li, m panse se yon pafen li ye, mwen pa pran, mwen pa santi bon. Antouka, li pran non. Gad kote l ap dòmi, pè a. Sa k gen la? Gad kote w ap dòmi la. Bay, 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 se sou moun sa mwen avè w lan wi. Ah bon, e pa papa m wi. Ou toujou kòmsa ap fè gwo kòlè, fè gwo san. E pa sa m Non rèv la mwen, se mwen vin ba w boul bòlèt, ou leve mwen. Wap jwenn tafya l t ap bwè. Ah, bay tafya w ap pale la. Kote w sot la depi maten m sa m ap tann ou la, kote w sot la. Kay pa tèt mwen la m te reve, pè a. Dame. Men gentan inè, eh? M pa t al lontan non, pè. M te rive kot matant mwen an la. Lè m rive m pa menm jwenn li la non. Atansyon tande, m pale w peyi a, peyi a pa ban m ase twòp tande. Ah, m konnen pè, an pasan la menm. Sa ye la menm, m pa konn wè figi w konsa non, sa k pase? Bagay yo konplike. Kòman bagay yo konplike a? Di m kisa k fèt. An pasan, w fè m pè pou w pa pral pran nou wi. Ah, se pa fòt mwen. Ou konnen fò m te okipe menaj mwen an, manje tou sa. Menaj, menaj. Ou oblije pale de menaj avè m pandan w avè m nan? Ok cheri, stop. Di m sa w di paske m wè vizaj la yon jan m pa konprann paske m pa konn wè w konsa. Mete m alèz. M fè yon grav erè. Ki erè li ye konsa menm? Erè sa ke m fè a ka. Ka kisa? Ou sonje lè m te chita nan bò pisin nan? Wi. Tou dènyèman, jenòm JM te vin ansanm avèk li an. Zanmi JM nan? Egzakteman. Ok. Sa k pase menm? Ou gen je pou li? Kòman m gen je pou li a? Ou serye? Non, just mande cheri. M ap eksplike w yon bagay ou pa ka tann pou w tande sa m ap di w la, ou oblije ap. M just di sa. Pandan m lòt bò a la, vini m ap vini la pou m wè si m ta al pran de kout zo ankò. Domino a manke m wi. Pa pale m de domino, dayè m pa jwe a timoun piti. Ah, e mi sèlman, e pa mi sèlman. Nou lach wi. Se pa t sa, e wè m pa t wè. Se pa t sa la, m pa ta pral byen pase sou ou la, ou fè koken w kanpe la. Ah, ou menm. Ou te konn jwe domino. Pè a, se pa avè w m jwe ak kiyès m pral jwe la. Ah, mesye, li te bay domino sa, papa bay domino sa. Lè si konn lòt bagay pale, di, ah, m pa jwe a timoun piti. Oh, m pa ap jwe ti domino avè w tou non te jou. Ou t ap met mi ba, m pa fè bagay sa. Bon, e pa premye fwa sa ap fèt nan domino a. E m te gen yon bagay pou ou gason. E wi, pè a. Ah, ou konnen ou te pale yon bagay avè w, wi. Men lè mwen reflechi, m wè se pitit gason m ou ye, gen de bagay m pa ka kite w nan yon sitiyasyon pou kont ou, ou konprann? Ale la, m pa ka pèn non pè a, kote sa? E mwen ki di w, tèt ou a pi cho pase w. Kè m cho, kè m cho. Men si kò cho, ou mèt antrene. E bagay sa, ou toujou ap bay moun yon bagay, w ap fè moun nan soufri pou li. W ap lage, e pa pitit ou m ye bon. Ou raple w lè w te pale m, ou te di m ou gen pwoblèm bann. Ah! Mèsi. Kote l, kote l pè a? Ah monchè, ou konn sa m pral ba ou? Èske ou konn sa m pral ba ou? M pa bezwen konnen, mete l nan men m la m tou rele moun nan la, m al chifonnen l wi. Epi tou, m konnen w ti pale a dò e w a mache di nan katye a m te ba w bagay pou bann tande. Mwen jis di l yon bagay ke m pa t sipoze di l paske m pa t janm atann kòmsi li te kapab youn nan zanmi Jerry. Men, kisa w di konsa? Pwoblèm ki pase, m te santi m enpe pèdi. M pa t wè kòman m ta pral kòmsi rive, kòmsi pou m di w sa k ap degaje nan mwen an. M espere ke w konprann. Men ou poko M te oblije al pale ansanm avèk li. M te jis ap chache yon moun pou ban m konsèy. Konsèy de kisa menm? M te ba l tout verite sou mwen menm ansanm avèk ou. M te di l ke m renmen w, ke m vle posede w, this that. Kisa? Se pa fòt mwen cheri. Ou reprann sa w di a ankò? Bebe, m te jis di l ke mwen renmen w, mwen vle w, mwen vle avè w. Poukisa w te, non, poukisa w te oblije di sa? Bebe, chita. Chita pou n pale. Non, m pap chita. M panse se ansanm n ap ka rezoud pwoblèm nan. Non! Nou pa t sipoze di sa, paske sa rete antre nou de, sekrè l ye, ou pa t sipoze rele l di sa, menm ke w te konnen, talè, menm ke w te konnen te zanmi JM, li pa t zanmi JM, sa rete antre nou de, ou pa t sipoze di l. M pa t konn kiyès li ye. Menm ke w pa t konn kiyès li ye, sa. Bebe chita, ou pa oblije kanpe pou w ap pale fò konsa. Non, ou mete m, ou fè m bagay menm ke w pa konn moun, ou pa sipoze esplike vi prive w. Cheri ban m di w, se pa kesyon de vi prive. M te santi m pa t nan mwen menm, m pa t wè kòman m ta pral rive pou m konvenk ou, ok. Li se yon gason. M ka konprann li se yon gason. Mwen te jis bezwen yon moun pou m pataje sa k ap degaje nan mwen an. Ou konprann? M espere w padone m. Men pa. N ap chache yon solisyon pou sa. Non, m ka chèche solisyon an m ap jwenn li, men pa se pa zanmi li ye, menm ke sa rete an sekrè antre nou de. Sa pa. M gen yon nouvèl. Epi tou, ou wè sa? Men gason. Tann, tann. M ko, m ko ba w endikasyon li. Bon mwen m al rele moun nan papa. Ale avè l. Kisa? Ale avè li epi tou li ap pete fyèl ou. Kòman, kòman m ye la? Bwè l? Non, non chèf. Sa rele yon Lyon Messi. Ou konprann? Sa? Yon Lyon Messi. Men kòman l ye gason. Tande. Avan w ale, ou gentan planifye avèk ti pitit nan. Kòman l rele ankò? Chilove. Chilove. Ah, non l toujou ap echape wi. Bèl ti bagay sa. Non ou gen gou. Avan ou planifye avè l. Pa gen pwoblèm. Sa w ap fè, 2 zèdtan davans, ou tande? Gentan mete 2 ti flit sou ti bagay piti w lè w pa gou a. Sa m fè la tou al rele l pè a kè m cho wi mwen. Epi lave li aprè wi gason. Si l twò cho, li ka twòp pou ou. A dire sa. Ah, pè a. Wa di, wa di m pa fè pou ou, tande. Sa k fè m pa ka pa renmen pè a? Ou wè, ou p ap kite pitit ou a. Blofè. M ap tou al rele l la. Pa yon bann blofè. Ah, mwen menm ki fin granmoun mesye. Kounye a gade ti zen nan. Kounye a e mwen k oblije al donnen yon mesi pou li. Pou li te ka gen bon. Wa di m sa k pase, tande. Ok. M pwomèt ou sa p ap repwodui ankò. M panse w ka eseye konprann. Pa gen konprann nan, paske kòmanse, ah, pa gen konprann, paske sa rete antre nou de. Men wi, men m te oblije m pa. Machè ou kòmanse enève m. Bebe, sa w fè konsa? Ou enève m paske sa pa rete antre nou de. Kiyès ki te bezwen konnen nou? Chita. Chichi. Pa gen solisyon ankò, cheri. Chichi, vini. Vin chita la. Ou seryez? Yo! Tanpri. Kòm m te deja gen yon plan, m ap pase a laksyon. Ban m rive kot nèg yo lòt bò a. Fèt mwen. Rosemary, sa fè w pa ka fè yon mo ansanm avè m nan? Ah, m pa ka fè yon mo a, James. Dat m vin la ansanm avèk ou. Kòman dat m? Manje m, bwè m, dòmi avè m. Se pa ou m genyen? Wi, m konnen, men e paske m konnen mwen w genyen sèlman. Kot, kot, kote, kot lòt bagay yo? Yo nan machin nan, Hyppolite deyò a, wi. Si l deyò a, mwen menm m p ap soti. Mwen m ap sèlman mete w la. Mwen annik mete m nan lakou a. Ok. Bagay konsa sa te pase menm. So, an pasan m gen yon ti bagay la, ou pap fimen menm. M konnen, jan peyi a ye la, e sou fimen m kanpe. Bwa kale li ye frè. Non. Dat m ap tann li nan oh. M alimèt sou papa. Ouvè kò w papa. A mwen e moun w ap kraze, kraze moun. A fè rapid ban m, ban m, ban m alimèt la menm. M gon lady ki negosye yon bagay avè m menm. E paske manzè mal. Ok men. Konsa menm. Ou ta ban m grenn, menm grenn alimèt lan menm. Sa ou m te ba ou tou menm. Lady a mal negosye menm. M t ap mete w sou kou men m vin wè bagay yo twò piti a. Se pa tout bagay. Non, se pa tout bagay pou sou kou papa. Oh, bon konnen mwen menm ki. Wè m ba w la, wè m ba w la, pa bezwen gaspiye alimèt lan. M pa fimen ale non papa. Papa pa ka limen sigarèt la menm. Chen menn. Yo! Mwen di yo. Bonswa. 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 Nou anfòm? Ou gentan wè n anfòm ak pase menm. Mwen jis bezwen pale yon bagay ansanm avè nou. Ebyen avanse la non, mo ap mawon. Ou gon bagay pou di, di sa w ap di an. Yo le di, depi w rive la, pale. Non mèsi. Mwen gen yon mesye ki ap ban m kèk ti pwoblèm. Etan done ke m konnen nou jere bagay sa yo byen. E ou bezwen bagay sa, ou bezwen ti pwoblèm sa. Kote n pou vini cheri? Dayè ou vin nan bon pwa. Mwen jis bezwen nou jere misye yon fason. Di sa w bezwen an egzak. Pa pase akote. Ban m montre nou foto l dabò. Bò isi an nou pa nan bagay timid, bagay kache kò, vin dirèk sou nou. Pale frè, pale. Pou gwo bagay tou di l. Motherfucker, gad misye non. Oh! Sa w bezwen fè a misye? M jis bezwen nou pran l pou mwen. Pran l. Se mò wi. Pran l. Sa ap vini aprè. Men nou pa gen kote pou n stoke moun non. Pran l kòman? N ap fin pran l apre sa. Waw M pa ka konprann jan m santi m nan non cheri. Paske m wè m kanpe devan w lan, m pa anvi rete vrèman non. E m toujou anvi rete tou pre w. Mwen menm, mwen menm tou. M ka konprann sa cheri. M konnen w renmen m anpil. Ou pap twonpe m, m fè w konfyans anpil. Men m kòmanse gen yon ti krentif paske ou konnen afè biznis lan m gen pou m jere an cheri epi m gentan ba w kòb la se. Men avan tout bagay jere m bezwen ba w yon bèl plezi cheri. Ou konnen m ap lwen w, m pa ta, menm ke m konnen w p ap twonpe m vrèman men ou konnen e gason m ye, m jalou anpil. M ap toujou panse ke madanm mwen ap fè de bagay dèyè do m. Sa fè lontan m renmen w konsa. Waw. Cheri, pa mete m sou pik men non. Serye wi. Ou vle nou tou al lakay la kounya? Wi. Serye? Depi w vle. N ap kontakte m. M apre sa m ap di nou sa pou n fè. Men m jis bezwen nou pran anvan. Ou konnen mwen menm, se yon nèg cheri m ye. Pou m ta rezoud. Non, bagay sa yo pa fèt konsa. Di m kòman w ap fè sa pou mwen. W ap ban m 40 000 dola. Pou ti travay sa pou m ban 40 000 dola, kòman? Nou genlè pa wè avèk ki moun n ap pale a. Gade m byen pou wè. Ban m di w, mafya, Ou mande manzè 40 000 dola l ap plen. Si e mwen ki t ap di w cheri, m t ap fin mande w. M t ap mande w 50 000 e m t ap mande w 2 grenn kraze dèyè l. Misye mande w 40 000 dola w ap plen. E ou wè l twò piti? Ebyen, l ap met yon bagay sou li. Retire 10 ladan l. Retire 10? Pale cho. Nou pa gen pwoblèm pou n retire 10 non. Men, A kondisyon, sa w panse? Ki kondisyon li la? Kondisyon li la. Cheri. Mwen jis bezwen travay lan fèt. Èvè kondisyon, m prè pou m. Bèl ti blag byen kanpe. Yo, manzè twò dirèk. Ban m gade si sa m panse a e sa. Mezanmi, mezanmi. Ou mèt al jere ma ou. Pa gen pwoblèm non. W ap fin bay misye grenn kraze pa l la apre mwen menm m pa janm twò cho mwen. A kondisyon nou pa fè kou rate. Kou rate cheri. E nan bendo w ye la, ou genlè pa konn sa. M pa gen pwoblèm pou m sakrifye men m pa fè kou rate. Cheri fè sa w dwe fè a. Yo jwè, al jere ma ou menm. M pati a manzè papa. Fè deyò a, je fè twò lwen menm m la. Waw, lady a rèd menn. Gen bagay papa. Sa motherfucker la pa janm vini. Vini papa. Oh oh. M panse tiye w t ap tiye l dèyè a wi menn. Ebyen se jan se jan m di nou an. Jan w di nou an? Wi. Ou poko fini non cheri, mwen byen di w wi, e mwen menm. An kanami ou vin la, ou vin bay misyon fèt pou ou bay, yo deja ba w ti kal monnen deja, epi w ap di jan w di nou an. Ann ale papa, mache fè, mache ledi. Gen pwen menm mwen pa menm genyen menm wap twò. Ay ou pral konnen l. Yo, m ap vini papa. Yeah. Okontrè m t anndan, m t anndan avèk madanm mwen epi sa w gen la? Yo, ou konnen sa m gen m di w la menn, m pa ka di w li nan telefòn menn. M bezwen w ijan menn. Ou bezwen m ijan? Sa l ye konsa? Ah monchè Samuel, ou pa ka di m nan telefòn pito menn. Kote w ye? Nan enpas Lavo bro. Rive sou mwen silvouplè bro. Paske e patnè m ou ye menn. Enpas Lavo? Ok ok, m ap rive sou ou kounya. M ap rive sou ou. Ou di moun yo byen pou mwen. Dayè, ou konnen m pa ka pran bon nouvèl. Bro, jan m di w lan menn, m ap tann ou menn. Ou konn kòman bagay yo ye deja menn, peyi a pa bon menn. Se paske patnè m ou ye menn, m pa ka kite w nan fènwa menn, fò m mete w nan limyè menn. Fè rapid non bro, m ap tann ou. Anben ok, m ap rive sou ou. Sa k gen la Jezi? Alo? Kite sa w fè a, mwen bezwen w ijan. Bon m di w, e zanmi JM nan apèn rele JM nan li di l konsa, li bezwen l ijan. E m pè pou l pa al di bagay. Kite l, kite l fè sa w fè a, m fè vit. Non m pa konnen li rele JM, m pa konn sa l di, li di li bezwen l ijan. Kite l, m pa konnen kite sa w fè a. Li di l bezwen lijan, degaje w, mwen menm m pè pou m pa nan cho. Kite sa w fè a, kite l paske e nan enpas la voye w gen randevou. Fè vit, m pa konnen mwen m pè, kè m cho, m pè pou l pa di JM anyen. Enben oke, degaje w epi w a di m sa k pase, w a ban m nouvèl. Dakò. Jezi! Ti Lady sa pa mal non. M pa ka pa pase ti tan sou Instagram non paske gad yon seri de big big bagay la menn. Ki nimewo sa kap rele m la? M pran apèl la mal. Wi alo? Wi bonswa. Oh Lady sa kap fèt la menm? Ah ou konnen la n poze, m wè ou pat janm ba n bri depi lè bagay yo te fin negosye a, m tap tann apèl ou apa. Sa w di la? Konnya menm? Enben ok banm di w. M pral pase pran lòt motherfucker a paske misye pa nan baz la menn e m pat nan baz lan epi map rive sou ou. Sa w panse? Yo, depi m pale avè w mèt klè menn. Dayè mwen menm yon sèl mo m genyen, se wi ak non. Epi aprè, bat pou tout fè depozisyon an pou nou wi paske nou menm nou pa fè kou rate. Dayè grenn kraze w yo pa k sifi sèlman. Kòb la kach. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Non, m p ap vin kounye a, m ap pase chanje m etou m ap pase pran lòt djò a epi n ap rive. Ou fin pale papa. Yeah man. Shit, kòb li ye. Si misye te tou la, m t ap tou give up, but misye pa la, ban m al dèyè jè a. Yo, eskize men, m espere m pa deranje w. Non, w pa deranje non. Bon, m wè se yon ti jèn ou ye parèy mwen menn, so, fò m, si m pridan, fò w pridan tou menn. Jan zòn sa pa bon, pa moun zòn nan menn, poukisa lè w chwazi kanpe menn? E vre menn, m pa okouran non menn, se patnè m gen randevou avè l la menn. Konsèy m ap ba w menn, pito al kanpe devan baryè sa lòt bò a menn. Men wè la, pa ret la tande menn. Kòm m pa ka fè tèt di menn. E si w vle. M ap oblije menn. Ebyen pa gen pwoblèm.